Mwen salye chak zanmi entènòt nou yo, kòman nou ye, kòman n ap bouje. Nou di w mèsi paske w toujou konekte ansanm avèk nou. Belizaire Dieudonné sou YouTube, Mutuelle Solidarité une opportunité à saisir sou Facebook. Nou beni non Bondye paske li ban nou privilèj, li toujou ban nou de sijè pou ke nou kapab reflechi ansanm avèk tout moun ki konekte avèk nou yo sou li. Jodi a, nou gen yon prensip ki vrèman enpòtan pou chak mityalis kapab byen konnen e mete li an aplikasyon. Moun ki fè pati de Mutuelle Solidarité, moun ki fè pati de SOL, yo rele tontine. Prensip sa a bon pou ou. Se prensip trasabilite. Prensip trasabilite. Chak sa k ap fèt, fòk li gen prensip. Fòk nou kapab toujou gade fason nou te kòmanse avèk tout done yo, tout dokiman yo. Nou gen yon bon baz de done, nou kapab vrèman fè yon istorisite de mityèl la, kòman l te kòmanse. Nan prensip trasabilite, chak chèk ke nou genyen, nou kapab retrase yo depi ke nou bezwen yon enfòmasyon pou sa. Sa ki fè nan Mutuelle Solidarité gen plizyè komite. Komite de verifikasyon, komite de siveyans, komite de kredi, komite de swivi e de evalyasyon. Tout komite sa yo se pou bòn mach Mutuelle Solidarité. Tout manm ki nan Mutuelle Solidarité, nou toujou konseye yo chak fwa ke yo pral fè yon depo, nou toujou fè yo konnen pou ke yo kapab gen yon kote yo ekri li avèk dat. Paske aktivite sa mande anpil disiplin. Lavi ap toujou souri lòske nou gen disiplin. Tout moun kapab vrèman gade chak ane kòman ekriti yo ye. Nenpòt manm mityèl la kapab mande yon rechèch nenpòt lè ke li vle. Paske mityèl la se pou chak manm endistenkteman ke li ye. Se yon zouti ki ap ede nou vrèman devlope. Li ap fèt de fòm makwo. Chak moun ki nan mityèl yo ap vin gen yon kapasite, yon edikasyon finansyè. Yo ap pataje li nan kote ke yo ye nan fanmi yo espesyalman. Y ap pataje kèlkeswa kote ke yo ye. Yo ap yon limyè. Paske chak fwa ke nou gen yon bagay, nou dwe pataje li. Toutotan ke nou ap pataje, nou menm nou ap jwenn plis. Chak fwa ke nou gen konesans, pataje li, nou ap konnen plis. Prensip trasabilite a egzije pou ke tout bagay yo fèt nan transparans. Modèl ke mwen aplike, genyen verifikatè ki anndan konsèy verifikasyon an e kapab la pou analize, pou ap gade tout sòti ki ap fèt nan mityèl la. Yo valide, yo konnen tout sa ki ap pase. Lè y ap fè verifikasyon, yo kab toujou oryante yo nan kote ke yo vle fè l la. Paske mityèl la se pou nou tout li ye, nou tout nou gen menm jan, nou tout nou gen menm dwa, menm pye degalite, menm obligasyon, menm responsabilite. Men nivo ke nou ta renmen chak manm rive nan yon dimansyon pou ke yo kapab byen konnen Mutuelle Solidarité yo pi byen. An nou kontinye respekte prensip yo, disiplin yo. Tout moun li dwe aplike pou tout moun endistenkteman. Lè yon moun vyole prensip yo, li ap peye penalite menm jan. Paske lavi souri a moun ki gen disiplin. Li pa souri a moun ki rebèl. Nou kondane pou ke nou kapab viv ansanm, youn dwe kapab konte sou lòt nan Mutuelle Solidarité. L'ami aime en tout et dans le malheur, il se montre un frère, jan ke Salomon di sa atravè vè li yo, Pwovèb. Nou dwe fè pawòl sa tounen yon reyalite nan Mutuelle Solidarité. Yonn pou tout, tout pou yonn. Sa vle di nou dwe vrèman gen yon solidarite reyèl, yon vrè solidarite. Lè nen pran kou, je dwe kouri dlo. Prensip trasabilite a, li bon pou nou tout, pou ke nou kapab fè bagay yo pi byen, avèk plis transparans. Chak manm, depi ke ou ba yon moun yon depo pou l fè, fòk manm lan gen obligasyon pou li voye kopi depo a pou ou fiche. Sa se prensip transparans lan ki mande l, prensip trasabilite a mande sa, egzije li, se yon nesesite li ye pou bòn mach mityèl yo. E avèk sa yo, avèk prensip sa yo, n ap ka rive yon lè vin yon peyi devlope, paske devlòpman ap fèt premyèman e nan faz makwo, sou le plan makwo e jeneral. Men sa ki pi enpòtan se mikwo, mikwo ke devlòpman. ap kòmanse dabò andojèn. Chak moun nan Mityèl Solidarite yo kapab yon zouti pou devlòpman, non sèlman endividyèlman, li pral debouche sou de pwojè kote ke mityèl yo ap mete ansanm, li pral o benefis de la popilasyon ofiramezi ke popilasyon ap rive yon popilasyon ki devlope, kote endis devlòpman imen yo ap vrèman pwouve sa. Nivo ledikasyon moun yo, se li menm ki vrèman enpòtan. Konsa ke nou ap avanse. Gen endis de lonjevite egalman, w ap wè sa trè byen nan Mityèl Solidarite yo. Tout endis yo, w ap kapab analize yo chak. Endis lonjevite, w ap gade tout, w kapab vrèman wè ke moun yo vrèman ap devlope. Epi ankò, piramid bezwen Abraham Maslow yo nan Mityèl Solidarite yo, ofiramezi y ap rive yon reyalite, y ap rive konkretize. Ann kontinye met tèt nou ansanm, ansanm, n ap kapab rive bati yon bon demen. Se frè Belizaire Jérémie, kontinye konekte ansanm avèk nou. Konsa nou ap grandi ansanm. Paske chak fwa ke nou ap bay, nou ap jwenn plis nan men Mèt Bondye lavi a.